Bienvenue dans Monte Niveau, yon podcast pa Doré, m k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chèche plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. Mesye, kòman n ye? Sou konbyen epizòd nou ye la? 7, 8, 9, m pa sonje. Ekri nan kòmantè la si nou sonje sou konbyen epizòd podcast nou ye la. Antouka, jodi a nou pral pale de yon sijè enpòtan. Sa l ye, mennaj ou oubyen yon fanm w ap tèks, li mesaj ou, li pa reponn menn. Sa derespektan. Nou tout konn sa. Sa fè mal antanke gason, ok? Li inyore mesaj ou. Kòman pou reyaji menn? Nan fason atiran, nan fason gason. Antouka menn, se tou sa nou pral pale nan videyo a. Nou pral fokis sou si moun sa se te mennaj ou, ok menn? W ap tèks a mennaj ou tout tan oubyen a yon fanm tout tan, epi ou wè aprè 2, 3 semèn, nivo atirans lan bese. Ban m di w, li nòmal, ok? Lè w ap tèks avèk yon moun chak jou, tout jounen, pou yon jou, w ap wè konvèsasyon an raz, paske nou pa gen anyen pou n di n. E poutèt sa, m toujou konseye nou menn pa tèks a fanm chak jou, ok? Si se mennaj ou, l ap pèdi atirans pou ou. Si se yon fanm ou vle antre nan bagay serye avè l, tankou la mennaj, eksetera, m garanti w ke ou ka tonbe nan friend zone, atirans lan ka tonbe. Toujou jere atansyon an trè byen. Donk menn, si w ap tèks avè l tout tan, p ap janm gen menm nivo atirans lan ankò. Ekri ak mennaj ou chak jou menn, li vin tankou yon woutin. Èske w konprann? Gon lè, fanm nan ap rete li raz. Sonje, nou menm, nou se èt ki lojik, gason yo lojik, but fanm, yo just emosyonèl. Fè m konfyans man. Si fanm nan ap fè de seri de bagay chak jou, chak jou, gon lè l ap rete, l ap fatige man. Èske w konprann? Se sa k fè defwa, fanm nan ka pa anvi pale avè w ankò nan telefòn, li pa anvi tèks ou, se sa k fè w ap panike konsa man. Se rezon sa menn, m toujou di w, fòk ou toujou chanje bagay yo. Fanm pa renmen woutin, ekri chak jou menn ap just tiye atirans lan. Ekri chak jou tout tan, tout tan, tout tan menn, li just raz. Jere atansyon an byen, sinon w ap remake li p ap janm tèks ou menm jan ankò. L ap pran distans li. E lè fanm nan pran distans li konsa menn, li just santi l raz, li just santi konvèsasyon an raz. Èske w konprann? Se pa renmen moun nan pa renmen w ankò. Li just pran distans li, ok? Lè l pran distans li an, kòman pou w reyaji ou menm? M konseye w ke si w ap tèks avèk yon fanm, mennaj ou, li pran distans li, pa plede poze l kesyon sa l genyen, apa l chanje, eksetera, ba l distans li tou menn. Ban m di w yon bagay, fanm tankou chat, m di l deja, lè moun sa ap apwoche w, ok, l ap apwoche w. Men lè moun sa parèt sou ou, w ap al eseye kenbe l, l ap kouri pou ou plis. Ban m di w, respè brother, ou jwenn sa, se lè ou just ret an silans malgre moun nan gon vye konpòteman. Ban m eksplike w man. Si moun sa pa tèks ou, li pa anvi tèks ou, eksetera, li pa lojik pou w ap cho nan kò l, pou w ap eseye konvenk li pou l tèks avè w. Sa pa bon ditou. E lè konsa menn, moun nan ap wè ou just mete presyon sou do l. Kidonk menn, pa bay tèt ou pwoblèm, atirans li just grandi lè ou bay moun nan espas. E si ou bay fanm sa espas, ou kite l vin jwenn ou, m garanti w, lè l tounen, ap gen plis lanmou, plis respè, eksetera. Kidonk, pa panike menn. Relax. Kidonk frè m, pa pede tèks li, sinon l ap pèdi atirans pou ou. Epi tou, lè yon fanm pa ret sou menn, mwen konseye w kite l ale. Si l fè sa yon premye fwa, li fè l, l ap pede refè l ankò, eksetera. Lè w mande l yon eksplikasyon, li pa ka ba w yon bon eksplikasyon, la se yon pwoblèm. Just kite moun sa ale menn. Èske w konprann? Kite l ale, l ap pi bon pou ou. Kounya, nou pral pale de si w ap tèks avèk yon fanm, ou bezwen l pou mennaj ou. Ban m di w, men sa k ka pase nan ka sa. Tankou la, ou kwaze yon moun, ou pran nimewo telefòn li, epi tou lè w ekri l, swa nou fè de twa konvèsasyon, aprè sa li wè mesaj ou, li pa reponn ou ankò. Nimewo 1, moun sa, li ka pa enterese. Li pa enterese avè w. Ban m di w, fanm gen tip de gason yo renmen. Ou menm tou, ou gen tip de fanm ou renmen. Si w renmen grimèl, like, yon black vin kote w, ou p ap enterese. Si ou renmen black, yon grimèl vin kote w, ou p ap enterese. E de menm tou pou fanm nan tou. Fanm nan ka gen mennaj li, èske w konprann? E pa tout fanm ou kwaze tou ki pral enterese avè w. Met sa nan tèt ou. Whatever bagay, pawòl ou pral di, eksetera. Si moun sa te deja gen mennaj li pa enterese, li p ap enterese. Men m te fè yon videyo kòman pou atire yon fanm ki just pa enterese pou fè l gon minimòm de respè epi tou vin enterese avè w. Gad videyo sa. Dezyèm bagay ki ka fè fanm sa pa ret sou ou, se lè ou twò dans le besoin. Tankou la menn, w ap tèks li twòp, twòp, twòp. Se menm jan a premye bagay m t ap eksplike talè a. Lè w ap tèks on fanm tout tan, tout tan, ou fèk kwaze avè l, epi ou pa janm planifye pou sòti avè l, ban m di w, poukisa w ap tèks ak fanm sa? Poukisa? Mwen menm nan m vle pou chak gason lè l ap tèks avèk yon fanm, fòk nou gen yon objektif. Ou pa ka fè tout tan w ap tèks avè l, ok? Moun sa, epi tou ou pa janm planifye, ou pa gen yon objektif nan tèt ou, poukisa w ap tèks a moun sa, ok? Fò w met sa nan tèt ou. Chak grenn mesaj ou voye bay moun nan, fò l byen kalkile. Fòk li avanse w pi prè de objektif ou vle a. Frè m, lè w fè kwaze yon fanm, pa fè jounen ap tèks li, tèks li de fason entelijan, ok? Lè w ap tèks a moun sa, mete bon vibe, epi tou, just disparèt. Ban m di w, ou kòmanse tèks a yon moun, ou pote good vibe, chak lè ou antre nan vi l, chak lè ou antre nan chat li, epi tou, ou pote good vibe, ok? Lè w fin pote bon good vibe, ou fè l ri, ou byen sedwi l, epi tou, lè ou santi konvèsasyon an pral raz, li voye yon dènye mesaj ba ou, kounya ou li mesaj la, epi tou, ou just paret sou li. Sa li vrèman enpòtan, teknik sa, ok? Ou demontre l ou li mesaj la, epi tou, wale gra fò paske ou te wè konvèsasyon ta pral fini, ou just retire tèt ou anvan. Fanm sa menn, l ap toujou gon ti gou dous nan bouch li, pou lè ou tounen ankò menn, w ap toujou mete vibe, ok? Chak lè w ap tèks avèk fanm sa, vini avèk yon mantalite pozitif, good vibe. Epi tou, disparèt avèk yon lòt good vibe ankò pou l toujou anvi plis toujou. Epi tou, pa bliye, fòk ou gen yon objektif. Planifye randevou an pou nou tou lè de wè lòt a de, etc. Si ou poko ka pran randevou a fanm sa, dirèk, fè l konnen ke kisa ou bezwen. Gon lòt erè pou n pa fè ankò. Se vre, li enpòtan, lè w ap tèks avèk yon fanm, fò w demontre ke w ap pale de ti bagay seksyèl pou pa tonbe nan friend zone, but lè w fè l twòp, sa ka koz fanm nan pa ret sou ou. Li enpòtan pou w ap plede pale de sèks, etc. De tanzantan, e pa plede de tanzantan pou fanm nan ka wè ou pa vin jwe. Men, lè tout tan, tout tan, tout tan w ap tèks, w ap pale de sa, m garanti w ke, li p ap apresye sa, ok? Antouka frè m, m ap di w yon dènye bagay. Ou tèks fanm sa, li pa mennaj ou, tèks li, li pa fè w repons, tann 2, 3 jou. Pa janm fè erè poze l kesyon, like, sa k pase, a ou pa reponn mwen, etc. Pa janm fè erè sa, ok? Tann 2, 3 jou, apre sa, reekri l. Si l pa angaje l nan konvèsasyon an ankò, l ap pran pòz li pa ret sou ou, pa bliye ou s on wa, pa ret sou li tou. Ok bro, ou s on wa, pa ret sou li, li pa ret sou ou, pa ret sou li, pa bliye gen anpil pwason nan lanmè a, ou pa ka ap strese pou yon grenn pwason. Se te Dorem, n ap wè demen, yes, pou yon lòt videyo. Bye bye.